Atwoz se maladi ki konsène katilaj anndan yon atikilasyon. Yon katilaj se yon ti anvlòp ki jwenn nan prent de zo. Anndan yon atikilasyon nòmal, ou jwenn de prent zo ki pral rankontre ki pou pèmèt mouvman, e prent zo sa yo yo vlope pa katilaj la. De pa e dot anndan katilaj la, ou gen yon likid ke yo rele likid sinovyal, ki se yon likid glise. Likid sa li anndan yon ti sak ke yo rele manbràn sinovyal. E manbràn sinovyal la, deyò i gen yon lòt anvlòp ki pi fò ke yo rele kapsil atikilè. Yon moun ki fè atwoz, se yon moun ki gen doulè anndan atikilasyon yo. Yon atikilasyon nòmal li gen katilaj la, e katilaj la li konpoze esansyèlman dlo a 70 pousan, e li gen ladan l tou de selil ki pou fasilite atikilasyon an rete an vi. Yon moun ki fè atwoz ap prezante sentom sa yo: doulè, bwatri, sa yo rele moun ap bwate si se nan jenou. Moun sa se yon moun k ap gen difikilte pou ke li mache sou yon zòn ki plat, li pa ka swa moute oubyen desann eskalye. Moun sa tou li ka gen defòmasyon nan jenou an oubyen l gen ogmantasyon volim akoz de likid ki anndan atikilasyon an ki vin fabrike an plis kantite. Yon moun ki fè atwoz ta sipoze wè yon òtopedis imedyatman nan moman kriz yo. Nan moman kriz yo, doktè a kapab fasilite w ak doulè a avèk anti-enflamatwa. E si se andeyò kriz yo, doktè a konn jeneralman mete swa on likid glise anndan atikilasyon an ki pou fasilite mouvman, oubyen li mete on estrikti anndan y ki s on anti-enflamatwa tou ki dire lontan ki pou pèmèt ke doulè a li rezoud. Nan anpil peyi, tankou ann Ewop ou Etazini, yo konn gen tandans lè atwoz la li ale twò lwen, yo ranplase atikilasyon an. Men malerezman ann Ayiti, nou pa toujou fè sa. Yon moun ki fè atwoz kòm konsèy ta sipoze regilyèman bwè dlo, paske on atikilasyon nòmal li genyen katilaj yo ki genyen 70 pousan dlo. Donk li enpòtan pou gen yon apò idrik pou katilaj yo toujou idrate. Yon moun ki gen atwoz tou kòm konsèy ta sipoze pèdi pwa, paske lasyans reyalize ke lè w pèdi 5 pousan pwa nan kò w, ou redwi doulè ke w genyen nan atikilasyon yo akoz atwoz de plis ke 28 pousan. Ou soufri maladi ke yo rele atwoz, pa ezite kontakte yon òtopedis ke w konfòtab avè l. Paske yon òtopedis ki pou trete yon maladi kwonik, se yon òtopedis ke w sipoze gen yon konfò avè l. Si w gen yon pwoblèm doulè ki konsène yon manb, yon zo oubyen yon atikilasyon, pa ezite kontakte nou. Klinik mwen se Dèlma 19, rue Sans Peur, nimewo 4, à côté de la DGI.